Bonjou mes amours, kòman nou ye, kòman tout bagay ye, m espere nou tout anfòm. Videyo jodi a se yon bouyon mwen pral fè, ok. Bouyon sa m pral fè a, mwen fè li avèk tout kalite, m mete 3 kalite vyann ladan l, ou ka fè bouyon si w vle. Wè mwen pral kòmanse l, m ap mete, m ap moutre nou vyann nan dabò, wè vyann nan, sa se vyann nan, men ni, sa se vyann nan, m mete poul ladan l, e pa poul, lòt poul mou yo non, sa se ti poul di yo, sa parèy sa m te fè sòs la, sa se ke bèf, sa se lambi, sa se ke bèf ankò, sa se ti poul di ankò, sa se vyann nan. M mete 3 kalite vyann ladan l, ou kapab fè bouyon, ok. Pou nou fè bouyon an la, men sa n ap bezwen, n ap bezwen farin, n ap bezwen yanm, n ap bezwen pòmdetè, n ap bezwen yon grenn bannann gòyò, n ap bezwen yon navè, n ap bezwen 2 grenn kawòt, n ap bezwen yon grenn bannann, n ap bezwen kreson sèlman. Sa sèlman nou bezwen pou nou mete nan bouyon an, ok. Men ni nou wè vyann nan, jan m byen netwaye vyann mwen, byen bèl, byen marine. Depi w ap fè yon manje, vyann ou pa byen netwaye, pa byen marine, bon, manje a gen 80 pousan pa gou, ok. So, pran san nou lè n ap fè manje pou nou byen netwaye vyann nou. Ok, la, tout sa w wè m gen la, mwen gen bra seleri, m pral mete l ladan l, nou wè la, m mete l ladan l. Epi m mete 2 moso piman dous pou bouyi nan vyann nan. Epi m pral mete vyann nan bouyi. Epi m p ap met lwil. Lè n ap fè bouyon, pinga nou met lwil nan bouyon an, ok. So, m pral mete vyann nan bouyi. Talè n ap tounen. La, nou wè vyann nan. Men vyann nan, m mete l nan dife. Nou wè lambi a ladan l. Nou wè poul la, m mete poul, m mete 3 kalite vyann. Ou kapab fè bouyon. Pou mwen menm, e avè yo m fè bouyon. Se lambi, si m vle m fè lapoul, ti poul di yo, e pa poul mou yo. Ou ka fè lapoul mou, men fò w ta mete poul la byen pran koulè, byen, byen pran koulè, epi lè bouyon an pral bon, w vide l ladan l, ok. Men mwen menm, ti poul sa yo di, m mete l ladan l pandan l ap bouyi, ok. Nou wè m met 3 kalite vyann, m mete ke bèf, m mete vyann bèf, epi m mete ti poul di a, epi m mete lambi, ok. So la, nou pral mete yon ti dlo pou vyann nan bouyi, ok. Nou pa mete lwil. Lè w ap fè bouyon, pa met lwil, ok. Nou wè la, m mete dlo, ok. Epi n ap kite l bouyi, epi n ap tounen pou rès preparasyon yo, ok. Bye bye. Ok, mes amours, nou wè, men vyann nan, l ap bouyi la. Gade, si n ap fè bouyon, n ap bay vyann nan koulè, n ap mete koulè ladan l. Lè m vle di, lè m di koulè a, se tankou moun k ap fè bouyon ki mete pat tomat ladan l. Mwen menm, m ap fè yon bouyon, mwen pa nan met pat tomat, mwen pa nan met ragou sòs, e sa k fè mwen p ap bay vyann nan koulè. Mwen kite vyann nan bouyi, mwen kite vyann nan pran bon jan marine ni nan 5 ou 10 minit sou recho a. Aprè, m mete dlo ladan l. Kounye a, kisa m pral fè? M pral mete yanm nan. Nou wè, chak videyo n ap fè, chak sa n ap mete, n ap mete yo ansanm, ok? La, nou wè, m mete yanm nan. La, se yanm nan mwen mete, ok? N ap fè videyo, m ap fè videyo bouyon an pou nou gade l, fè l jan nou wè m fè l la, n ap ban m rezilta nan kòmantè yo. N ap di, wi, Mireille, bouyon an bon, jan m fè l la, jan w fè l la, se konsa m fè l. Epi se ou pral jwenn rezilta, ok? N ap tounen talè. Ok, mes amours, kounye a nou wè vyann nan gentan gen bèl koulè bouyon an sòti. Yanm nan m te mete l. Kounye a m p ap kite vyann nan fin kwit, nou wè byen. M p ap kite vyann nan fin kwit. M ap mete, m mete yon grenn navè. M pa mete pye bèf, men ou ka fè l a pye bèf tou. Mwen menm, m konn, lè m ap fè bouyon, m fè l a pye bèf, jodi a, m pa deside fè l a pye bèf, ok. So, kounye a, n ap mete malanga. Nou mete yon grenn bannann miske, ou menm ou ka met plis. Nou mete yon grenn kawòt, ou menm ou ka mete plis. Nou mete. Nou pral mete pòmdetè a prèske lè bouyon an prèske bon pou l ka pa kraze, ok. La, nou mete kawòt, nou mete bannann miske, nou mete yon grenn navè. Ou wè navè? Navè bon nan soup, li bon nan bouyon, li bon nan legim, ok. Lè w ap fè bouyon, w ap fè soup, w ap fè legim, ou ka mete yon grenn navè bouyi ladan l, l ap ba l bon gou, ok. Eseye pou nou wè sa m di nou an, n a di m. Ok, kounye a la nou wè, m mete yon grenn navè, m mete yon grenn bannann briske, m mete yon grenn bannann gòyò. Kounye a la, sa m pral mete la, m mete yon dlo cho. Kounye a m pral mete dlo cho ladan. Ok, la m vide dlo cho m. M ap kite l bouyi. Apre sa pou m mete bòy la avèk kreson an, ok. La m mete dlo bouyon m la, nou wè la, n ap dlo bouyon m pral, sa se dlo bouyon an, m wè m ap brase l. Sonje m di nou lè n ap fè bouyon, pa kite vyann nan fin twò kwit anvan nou mete viv yo. Si nou ta wè vyann nan twò kwit, retire l epi lè bouyon an pral bon, n a mete l. Mwen menm, m pa kite vyann mwen twò kwit, mwen mete viv mwen, kounye a m pral kouvri l pou l bouyi talè pou m mete bòy, ok. N ap tounen talè. Wè jan nou fè videyo a, nou fè videyo a ansanm, ok. Ok, mes amours, kounye a nou pral mete kreson an, ok. N ap tann li bouyi, epi pou nou mete bòy la, ok. Lè n ap fè bòy la, nou pral gade ansanm kòman m fè bòy pa m nan, ok. So, n ap tann li bouyi, byen bouyi, epi pou nou mete bòy la, ok. N ap tounen. Ok, mes amours, men farin nan. Kounye a la, sa se farin nan. Nou mete ti lwil, nou mete ti bè, nou mete lwil, nou mete bè, epi nou mete, nou fè yon ti dlo sèl. Kounye a la, nou prale fè bòy la. La, sa se moutre nou farin nan, m mete yon ti lwil, epi m mete yon ti bè, m mete yon ti poud magi, epi nou pral, nou fè yon dlo sèl, epi kounye a la, nou prale fè bòy la, ok. Men m tou pwòp, m pa bezwen lave men m ankò, ok. N ap tounen. Men ni mes amours, men pat la. M fin mikse pat la. Wè li. Men ni byen molas. Lè n ap fè pat yo, e konsa pou nou fè l. Molas, nou wè, gade pat pa m nan pou nou wè. Li byen molas. Ok. Talè n ap fin fè pat la byen molas epi n ap tounen. Ok mes amours, la nou pral mete bòy la. Sa se bòy nou, nou mete bòy nou. Nou wè? Nou fè videyo a ansanm. Pou nou pa di m anyen. La nou mete bòy nou. Ok. Si w ap fè bouyon an, ou vle met kokoye, ou ka mete kokoye, ok? Mwen menm m ap fè pa m nan, m ap met kokoye, m ap moutre nou kòman lè m mete kokoye a, pou kokoye a ka kwit ladan l, pou lè w bay yon moun nan bouyon an, pou l pa pran gou kokoye a, ok? La, m fini, m mete bòy mwen. Kounye a la, m ap kite l fè yon ti bouyi, m pral mete kokoye a, epi m pral mete kont dlo ladan l pou l bouyi, ok? Ok, mes amours, la, nou wè, nou mete bòy nou, n ap brase l. M te di nou pa kite vyann nan twò kwit. Pou lè nou, m ap pral mete viv yo, pou yo pa, vyann nan pa kraze, ok? So, la, wè la, si w vle, ou mete kokoye, nou wè, gade pou nou wè byen. La, si w vle, ou mete kokoye, ok? M kwè nou wè l la byen. Si w vle, ou mete kokoye. Mwen vle, m ap montre nou, mwen mete yon kokoye. E lè m fin mete kokoye a nan bouyon an, ou p ap pran gou kokoye a. Ok? La, m mete yon kokoye. Epi m te gen yon dlo cho. Mwen mete yon ti seleri mare ladan l, li pral ba l bon gou. Epi m mete yon piman ki gen jiròf pike ladan l, nou wè l. Epi mwen mete kont dlo nan bouyon an. Wè la, m mete kont dlo. Wè la, m mete kont dlo pou l bouyi. Ok. La, nou pral mete bè. Nou wè la, sa se bè, yon ti poud magi, ok? So la, nou mete bè, nou mete yon ti poud magi. La, nou pral mete yon ti poud jiròf, ok? Ok. Kounya la, n ap kite l bouyi. Lè l bouyi, epi kounya nou pral gade ki, kòman gou a ye, epi n ap ajoute kèk lòt ti bagay ki pou ba l pi bon gou. Ok, la montre nou ni la, ok. Men bouyon an, si m pa di nou ke mwen mete kokoye, èske n ap konnen? Well, si m pa di nou, si m pa, nou pa t wè ke m te met kokoye, èske n ap konnen m te met kokoye? Non. Kokoye, lè w ap mete kokoye nan manje, ou sipoze mete l bouyi nan manje a pou w pa pran gou kokoye ladan l. Èske si m pa di nou m met kokoye, si nou pa t wè avè m, mwen te met kokoye, m ka di nou m pa met kokoye paske nou pa t pran gou a. Nou wè, pou m ba l ti koulè sa nou wè l gen la, m mete ti poud magi goya sa, ok. So la nou pral mete yon ti piman pou ba l yon ti gou. Wè la, men sa se piman sa m toujou achte. M mete, nou pral ba l yon ti gou. Epi, n ap, pinga nou di m pa t mete yon ti ji sitwon ladan l pou ba l pi bon gou. M te tou mete l nan vyann nan, ok. M te tou mete l nan vyann nan. Kounye a l ap bouyi. Kou l prèske bon, m ap vin moutre nou ankò, ok. Wè, nou kòmanse ansanm, nou mete tout bagay yo ansanm. Gade byen videyo m yo. Pataje yo pou mwen sildeplè, kòmante, like. Epi m ap toujou fè videyo pou nou depi kòmansman jiska lafen. Nou wè tout sa m ap fè, m pa fè yo andeyò kamera, m fè yo anndan kamera ansanm avè nou. Ok, la a, bouyon m nan, nou wè, gade yon bèl bouyon. E li bèl, li gou, se pa bèl li bèl, li pa joli non, li bèl, li gou, ok. Si nou goute bouyon sa a, nou, depi sou vyann nan, nou wè jan m te marine vyann nan, nou konnen bouyon an ap gou, ok. N ap tounen talè. Ok, mezanmi, men bouyon an. Bouyon an fin bon la. Kounye a la, nou pral retounen pou final bouyon an. Nou wè, m pa met lwil, m di nou sa. Pa met lwil nan bouyon lè n ap fè bouyon. Nou wè kòman bouyon m byen soti. E pa bèl koulè a pou nou gade non, li gou tou, ok. Nou wè, bouyon an vrèman gou timoun. Si nou goute bouyon sa la timoun, Mes amours, si nou goute bouyon sa, nou p ap, n ap vle bouyon pou nou bwè chak jou, ok. Èske nou wè m mete kokoye la? Si m pa t met kokoye ansanm avè nou, èske nou t ap konnen m met kokoye? E si yon moun vin lakay mwen la m ba l bouyon an, li p ap konnen li gen kokoye ladan l. Paske ou pa pran gou kokoye a, m met kokoye a bouyi ansanm avèk pou lè m fin met viv, m fin mete bannann mwen, m fin mete tout sa nou wè m mete yo. Epi m mete kokoye, m mete bòy mwen, m mete kreson, e ak kreson m ap fè bouyon an. M p ap fè legim, m pa met espinach. M ap fè bouyon, m pa nan espinach. M mete kreson nan bouyon mwen, epi m fè yon bouyon nòmal, men ni, m pa nan pat tomat, m pa nan ragou sòs. Nou te wè sa m te moutre nou, ti poud magi a m te moutre nou an, m mete ladan l ki bay bouyon m nan yon koulè konsa. Ok, so n ap tounen pou rès preparasyon an. Mwen swete nou abòne, pataje, kòmante, like, epi m ap toujou fè videyo pou nou. M ap fè tout efò m. M off jedi, vandredi, m ap fè tout efò m chak vandredi oubyen chak jedi pou m mete yon videyo pou nou, ok. Men fè kè m kontan tou, pataje, abòne, ok, n ap tounen talè. Ok mes amours, bouyon an fini, men ni. Si m di nou m pa met kokoye, nou p ap janm, si m pa t met kokoye ansanm avè nou, nou pa t ap konnen m met kokoye, ok. La a bouyon an bon, m fèmen recho m. M fèmen recho a, kounye a la nou prale fini pou rès preparasyon yo, ok mes amours. Kòmante, pataje, abòne, epi n ap tounen pou yon lòt videyo. Nou pral fini bouyon an, nou pral fè prezantasyon an pou ou, epi n ap retounen, ok. Ok mes amours, men bouyon an, bouyon an fini. Jan nou wè l la, li byen près epi li byen gou tou. Wè bouyon an, men ni. Li vrèman, vrèman gou. Mèsi dèske nou te pran tan nou pou nou te fè bouyon sa ansanm avèk mwen. Mwen ta swete pou nou ta ale fè bouyon an menm jan nou wè m fè l la, epi n ap kite yon ti mo pou mwen nan kòmantè a, ok? So, mèsi dèske nou te pran tan nou pou nou te fè bouyon an avèk mwen. Abòne, pataje, kòmante, like, epi n ap tounen pou yon lòt videyo, ok? Fè kè m kontan, pataje videyo yo pou mwen, epi m ap fè tout mwayen posib pou m mete yon videyo pou nou chak semèn, ok? Bye bye, à la prochaine, se Mireille Cooking Channel, ok? Bye bye.